Hey! W ap mache lannwit, èdmi bare w. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pou w ta mache lannwit, pou èdmi bare w, fò w pa t ap swiv chanèl YouTube Wobè Peyi a. Men si w ap swiv chanèl sa, lèdmi pa ka bare w, makanda pa ka bare w, sanpwèl pa ka bare w, anyen pa ka bare w. Advèsè pa ka bare w. M pral di w sa pou w fè. M pral ba w de sèl mo priyè. M pral ba w de sèl mo priyè. M pa di nou fè espre ay mache jan nou vle nan lari paske nou konnen nou genyen yon bagay sou nou ki ka ede nou. Men, nenpòt lè, depi nou vle, nou ka eseye l. Ou ka eseye l avèk pwòp yon moun ki soti ansanm avè w nan lari. Epi apre sa, ou ka eseye l ansanm avè l. M pral di w kisa pou fè. Men pa bliye avan nou avanse, pa bliye abòne avèk chanèl la, kòmante, epi like videyo yo pou ede nou avanse. Paske, sa k pase? Sou rezo sosyo yo, gen twòp moun k ap lage yon seri de bagay. Li vin vrèman difisil pou yon moun konnen men kisa ki bon, men kisa k pa bon. Tout moun ap lage, tout moun ap lage. Lè sa, ou pa konn nan kisa pou ta kwè. Men, sa m pral di nou la, mèt al eseye l. Epi apre sa, w ap jwenn solisyon. Tande? Al eseye l, w ap jwenn solisyon. Sonje m di w, abòne avèk chanèl la. Si m pot videyo sa, ou pa jwenn sa w bezwen an ladan, sa vle di si w gentan genyen regleman sa a sou ou deja, e sa pa vle di pou w pa abòne avèk chanèl la. Paske, ou ka gen regleman sa a sou ou deja, epi ou gen dwa tande l, ou di, a sa m gentan genyen l deja, m pa enterese. Men pa gen anyen k di w, mwen ka toujou pote yon lòt bagay, epi apre sa, lòt la, li ka vrèman sa w pa t genyen an. E nan domèn nan, pa gen afè pi fò ladan. Bagay la se eksperyans epi pataje konesans. Mwen menm, m gen dwa genyen kou sa, epi konsa yon lòt gen dwa gen youn mwen pa genyen. Enben nou pataje konesans yo pou nou fè travay la rive pi lwen. E anpil moun ap pèdi vi yo. Dèfwa se bandi, pafwa se lòt asosyasyon malfektè. Men, dèfwa zanmi, e pa neglije a sa m pral bay la la, paske ou pa janm konnen yon lè. Li ka pa itil ou jounen jodi an, paske ou pa gen ijans pou sa, ou ka di a ou va mache lannwit, men ou pa janm konnen. Yon lè, si w pa soti nan lari, epi two ta bare w, enben, se lè sa w pral di kèt. M sonje m te gade yon bagay yon sitwayen te lage yon chanèl YouTube, m pral eseye. Enben lè sa, bagay pou ta peye gwo kòb pou ta jwenn li, enben jounen jodi an, n ap jwenn li gratis. Enben, si w renmen travay la, pa bliye yon lòt fwa ankò, abòne, pataje videyo, kòmante. Ann ale. E pandan w ap mache nan yon wout lannwit, pa t atann si w pral rankontre yon advèsè, oubyen move je, oubyen whatever sa l ye. Ou voye je devan, epi lè w gade, wè pi devan an wout la okipe. Pi devan. Zanmi m, ou pa gen lòt bagay w ap fè. Sa ka rive si w gen sekrè pa w, lòt gwo sekrè ou ka toujou fè l. Men yo pa konn twòp. Gen moun ki konn di w ou twoke grenn sandal, bagay, oubyen ou pran ti wòch ou koupe wout, gen jan w pran ti wòch, ti grenn wòch yo pou koupe wout. Tout sa yo enpòtan wi, men sa li menm li ankò mye, kèlkeswa li ta nou plizyè ki nan wout la, sa ap sifi pou kèlkeswa mezi nan nou menm ki nan wout la. Men moun k ap resite de mo yo, se li k ap latèt devan. L ap latèt devan. Si se ta an ka, se nou plizyè ki nan wout la. Epi ou remake devan cho, fon ti avanse pi pre. Epi apre sa, lè w rive tou prè advèsè yo, ou pa antre twò anba bouch a lavon fè sa w pral fè a non. Tande bagay yo byen pou nou konprann yo. Espre, lè nou an ka nou nan tèm laverite a pou nou wè reyalite a. Epi pandan w prètke tou pre l, ou fè, si w te gen moun ansanm avè w, fè yo kanpe. Fè yo kanpe. W ap fè 3 pa ann avan. Tande byen wi. W ap fè 3 pa ann avan. Pandan w ap fè 3 pa ann avan, se pye goch la w sipoze leve avan. Men gen moun ki goche, toujou pye ki goch la. Se bò sa ki chaje gen bò goch, se bò sa ki toujou genyen tout fòs espri yo ladan. Tande bagay yo byen. Epi, an patan, ou leve pye goch la, epi ou fè 3 pa an avan. Ou fè 3 pa an aryè. Ak menm pye goch la ankò, w ap leve l, w ap fè 3 pa an aryè. E w ap di, vridip, vridap. Tande byen. W ap di vridip, vridap. Enfant de Dieu, non pa enfant de diable. Satan, pase on bò, ban m pase. Gade, nou ka tande bagay yo, yo di nou, men nou ka di, a, si yon bagay te enpòtan konsa, se pa sou, se pa konsa yo ta pral lage sekrè sa fasilman konsa. Ebyen, eseye. Tande, vridip, vridap, enfant de Dieu, non pa enfant de diable. Satan pase on bò, ban m pase. Epi, kantite moun ou te gen dèyè w yo, epi ou fè yo konsa. Lè sa la, pa etone si w te wè ou tou pre a epi ou ka wè w on distans. Oubyen ou pa wè kote move zye sa yo ki te nan wout la, kote yo pase. Pa chèche konnen oubyen pa nan voye je gad dèyè, èske yo pa p vin dèyè do m nan. Epi, osi senp. Men si gen moun tou ki ta vle regleman sa, se nan vant yo, yo ta vle pote l. W ap achte yon pachemen vyèj. yon pachemen vyèj. W ap ekri de mo priyè sa yo ladan. W ap ekri de mo priyè yo. W ap ekri vridip, vridap nan pachemen an. Epi w ap boule l, w ap bwè l ak yon diven. Pa bliye. M konnen nou pral ekri m mande m enfant de Dieu non pa enfant de diable èske ou dwe ekri l nan pachemen an non. Se de mo priyè yo w ap ekri, w ap boule yo avèk yon pachemen, ou bwè l. Kounye a la, ou pral mande m, e kounye a lè w nan, lè w deyò, kòman w pral fè, e, kòman w pral fè si ènmi ba ou? Enben, men sa w ap fè. Pandan I nan vant ou konnya la. Regleman sou ou. Depi w pwal jwenn ak èdmi an, epi w ap santi son w trasaye. Kèlkeswa w pa t wè èdmi an konnen l nan wout la. W ap santi son trasaye. Wè lè w bwè diven an, Lè w fin bwè l, ou gon jan, w ap santi w li ka fè w yon ti jan, bon, ti tou, ti tou piti. Sa vle di se siy jan w wè l te fè w lè w bwè diven an. Nenpòt kote w ye, kèlkeswa li te lajounen oubyen li ta lanwit, ou santi siy nan, konnen gen advèsè nan zòn nan. Enben kounye a w pa bay di vridip vridap ankò non. Sa w ap fè? W ap just di, Enfant de Dieu, non pa enfant de diable. Satan, pase yon bò pou m pase. Ok? Sa vle di, la, tande m byen sa m di w la. Lè se bwè ou bwè l, ou pa bezwen ap ay nan resite l ankò. Li deja nan vant ou. Kounya la, jan w wè, si nou wè ou fin, lè w fin bwè diven an avèk pachemen an li ba ou a, kèlkeswa w te nan yon machin, oubyen ou te sou yon moto, li mèt te lajounen, depi w santi siy nan, ou pa gen lòt bagay w ap fè. W ap di, Enfant de Dieu, non pa enfant de diable. Satan pase yon bò, ban m pase. E fè l. Aprè sa, m panse yon lè n ap felisite m kanmenm. Li mèt yon grenn moun, 2 grenn moun, 3 grenn moun, a nan sitiyasyon an epi ya wè reyalite rezilta sa bay, m panse m ap jwenn yon felisitasyon kanmenm. Ok. Mwen di nou pa bliye abòne, kòmante epi jis pou nou fè travay la mache pi byen epi pou nou ban mwen plis ankourajman. Mèsi. Tchaw tchaw, Ougan Robert peyi a. Tchaw.